Sa k ap fèt Daytown yo, sa k ap fèt, nou di tout moun byenveni sou platfòm nou an. Ansanm avè nou se RJ, pa bliye like, subscribe, pataje videyo nou an e fè yon lòt moun wè l. Bon, jodi a la, nou vin pale de Fantom. Nou konnen Fantom se yon gwo bout tonton rapè k ap prepare yon albòm la, e k ap kwit yon bagay nan kizin nan la, kote misye gen yon mizik l ap featuring avèk Kenny e Franco Love. E pou plis enfòmasyon, n ap kite nou avèk ti videyo sa. N ap pran yon ti poz, n ap kite nou avèk ti videyo sa. Gade kòman pou n like e pou n subscribe sou chanèl la. Bon mezanmi, nou retounen apre poz la. E kote nou pral fè yon ti pale de mizik Fantom ap fè ak Kenny an e Franco Love la. Kote Fantom ap prepare yon albòm k ap vini pou 2019 la. E nou tout konnen ki talan Kenny genyen, nou tout konnen ki talan Franco Love genyen. E nou pa bezwen pale de Fantom, nou tout konnen kisa Fantom peze deja. So, n ap antre nan videyo a, nou pral gade videyo a e pou n tande e ti kal, paske nèg yo te live lè yo t ap anrejistre mizik la, pou n tande ti kal nan mizik e yo pote ba nou an. Nou pral antre pou n gade videyo a. Fantom, Franco Love, Kenny, bon, ba la dwòl. Se ta fè moun wè. An pa tiye sa la. Allez, go! Fè wè pa dire, frè, fè wè pa dire. Ou ka wè yon jou nan men w bagay yo chavire. Pa janmen rete kwè lavi w asire. Ka panse ou pwòp poutan andedan w chire. Fè wè pa dire, frè, fè wè pa dire. Ou ka wè yon jou nan men w bagay yo chavire. Pa janmen rete kwè lavi w asire. Ka panse ou pwòp poutan andedan w chire. Fè wè pa dire, frè, fè wè pa dire. Ou ka wè yon jou nan men w bagay yo chavire. Pa janmen rete kwè lavi w asire. Ka panse ou pwòp poutan andedan w chire. Fè wè pa dire, frè, fè wè pa dire. Ou ka wè yon jou nan men w bagay yo chavire. Pa janmen rete kwè lavi w asire. Ka panse ou pwòp poutan andedan w chire. Yo, sa mizik sa, zanmi. Frè, fè wè pa dire. Ou ka wè yon jou nan men w bagay yo chavire. Pa janmen rete kwè la. Yeah, m regrèt sa. M pral plen mouda nou. Sa w pral fè? Oh, m pral plen mouda nou. Fantom, m regrèt sa, man. Je vous aime, je vous aime. Ah, gade, jeneral, kwè m wi, papa. Oh, believe me, man, m regrèt sa. M pral plen mouda nou. Ou kòmanse? Gade, enben, mande m al dèyè mic la pou wè. Mande m al dèyè mic la pou wè si m pa tiye nou la. Ou ka fè yon pòs deba. Lavi w asire, ka panse ou pwòp poutan andedan w chire. Fè wè pa dire, frè, fè wè pa dire. Ou ka wè yon jou nan men w bagay yo chavire. Pa janmen rete kwè lavi w asire. Ka panse ou pwòp poutan andedan w chire. Ou pral lage. Koupe yon ti dan. Ou vle pran m? Anndan w sire koupe yon ti dan. O jeneral, ou tou al rap la? Ou m ap kòmanse. M ap met kat premye bar yo. Pwòp poutan andedan w chire. Fè wè pa dire, frè, fè wè pa dire. Ou ka wè yon jou nan men w bagay yo chavire. Chavire! Bay tiye yo. La fè moun wè, fè. Woy! La fè moun wè, men fò w konnen li p ap dire. Men rap la. Si w lè w genyen, w ap fè wè tout vite w ap atire. K ap vin souse tout sa w genyen jiskaske pòch ou fraktire. Pòch menm bwa. Men menm bwa. Wè lè pòch la fraktire a? Gade sa tiye m. Kill me, bro. I tell you, man. Lè pòch la fraktire. Kòmsi w wè l sanble avè m konsa pòch fraktire a. Konnen mo sa sanble avè m. Konn Fantom nan pa nan kaka. M garanti w lè w genyen w ap fè wè pwofitè w ap atire. K ap vin souse tout sa w genyen jiskaske pòch ou fraktire. Lè sa rive w ap nan pwoblèm paske demen w pa t asire. Yeah, yeah, yeah. Bon, nou pa met vwa la, so nou oblije fèmen live la. Oh, fèmen live la? Yeah, m oblije. Bon, ok. M pral tiye yo talè. Bon, mezanmi, nou retounen, nou retounen, nou retounen ankò sou Detay News ansanm avè w, se RJ, menm jan m toujou di, pa bliye like, subscribe, pataje videyo a, fè yon lòt moun wè l. E nou sot gade videyo a, mezanmi, nou tout wè e kijan refren an move, nou tout konn sa Kenny peze deja. Nou wè ki vwa e Kenny depoze sou refren an, se yon bèl refren li ye, se yon bèl mizik. Nou pa ka tann pou n tande mizik sa e nou pa ka tann pou n jwenn albòm Fantom nan pou n al achte li e pou nou al nan pwogram paske nou konnen kisa Fantom fè deja e kisa Fantom konn fè, kisa l ap kontinye fè. E pa bliye kite yon kòmant pou nou di m kisa nou panse de mizik Fantom ap fè avèk Kenny e Franco Love la. E pa bliye tou, ekri anba, ekri nan kòmant lan pou n di m kiyès nou panse k ap pi byen pase. Mwen m pa bezwen konnen paske m gentan konnen tout nèg yo ap byen pase sou mizik sa. E se yon mizik ki gen fon li, e se yon mizik nou wè, se yon mizik k ap pote anpil mesaj pou nou. Pa bliye, kite yon ti kòmant anba a, fè m konprann kisa nou panse de mizik Fantom nan. E se yon mizik m pa ka tann mezanmi, se yon mizik ayayay. Ebyen mezanmi, menm jan nou tande a, pa bliye like, subscribe, pataje videyo a, fè yon lòt moun wè l. E m ap kite nou la, kontinye fè travay la mache, kontinye fè bagay la pase. Ansanm avè w se te Roger sou Daytime News. Bow!